pale, m p ap lage bay mwen se gouvènman k fè m konsa. Men ok, kòman w konprann tou? Aprè de gouvènman Jovenel la, ban m poze yon ti kesyon. Aprè de gouvènman Jovenel la, èske yo te konnen m te bandi? Se ou k pou di non, paske nou pa konn ki lè w antre. Gouvènman Jovenel la la w konnen m bandi. Ban m ba w frè. E, ban m ba w, ban m eksplike w yon bagay. W ap tande m? M ap swiv ou. Ou konnen, ou wè Marc Antoine, lè Marc Antoine ta ale pou senatè, gen yon mèt yo rele mèt Diguet. Ou tande? Yon mèt yo rele mèt Diguet, se misye ki t ap fè tout bagay yo pou Marc Antoine. Enben, se avè Marc Antoine m t ap mache. On jou, Marc Antoine pa t janm pwomèt nou bagay sa yo non, baz. Konn sa m di w, li pa t janm pwomèt nou ke l ka ba nou zam, li ka fè yon seri de bagay non, baz. Koze peyi m. Konn sa m di w? Enben, jodi a, se Pwofàn ki vin avèk sistèm nan, mesye. Ann klè nou. Ann klè, depi Pwofàn pa sou pouvwa ankò, gouvènman nan kraze, sistèm nan ka ale tou. Ou t ap mache avèk Marc Antoine via moun ou di an, men ou pa janm rankontre avè l yon jou non nan kanpay? Non, lè m konn rankontre a Marc Antoine, Marc Antoine te vin Dutè yon lè. Lè l te vin Dutè la, li t ap pale avè nou. Li te pwopoze nou de bagay k ap bon pou nou, men se pa t zam li te pwopoze nou, frè. Se pa t bandi li te pwopoze nou, non. Li te pwopoze nou lòt chemen. Demen si l vin bon, men kisa l ka vin fè nan zòn nan, men kisa l ka vin fè, l ka vin fè lekòl pwofesyonèl, li ka vin fè sesi, li ka vin fè se lòt bò. Konn sa m di w? Nèg sa yo menm depi yo vini patwon, se manch yo ba ou wi frè. Men fò nou ka kontwole sa, sistèm nan se Pwofàn ki vin avè l. Si w wè m bandi la, se bandi Pwofàn m ye, m se bandi anndan gouvènman frè. Radio tête à tête. Odma, di nou non, èske ou pwomèt moun yo, dizon, lè ke gouvènman sa a ale, w ap bay vag? Oubyen èske ou prè pou w remèt zam ki nan men w yo? Paske nou konnen ou genyen, selon sa w di, sòlda yo anpil e yo gen zam. Ey, Awoun, Awoun, ban m di w, wè si w wè gouvènman sa a ale, depi gouvènman sa a tonbe, Jovenel ale, e Pwofàn pa nan anyen ankò, e m pa gen moun k ap anmède m, m prè pou m pale tou, m di mesye lapolis yo, men sa k t ap anmède kò yo a, kenbe sa yo nan men nou. Ban m di w, ban m di w, Odma, msye. Tout tan sistèm nan pa kraze, m p ap janm ka fè sa. Paske Pwofàn an afè avè m, l ap anmède m, l ap lage bandi nan mouda m, l ap lage tout moun nan mouda m pou tye m, li lage polis, l ap bay komisè kòb, l ap bay gouvènman kòb. Sa k nan men m nan, m p ap ka jete l pou li, frè. Paske se li ki te fè m bandi. Lè w fè yon koulèv, toujou met nan tèt ou koulèv la ka vin manje w demen, baz. Ok, mizapa de machin depite Fritz la, ou gen plizyè lòt wi, donk kòman moun yo ka fè rekipere, èske w an kontak avèk yo pou ba yo l, pou ba yo la, pou negosye avèk pou ba yo? M pa legal, m pa ka fè anyen, fò m fonksyone, fò m manje, fò m bwè. Wi, èske w an kontak avè yo, ou an negosyasyon pou ba yo l, paske gen plizyè machin. Yo gen nimewo m wi frè. Depi w wè yo rele m, rapid, m ap annik di w vin sa vin, men sa pou fè, men sa pou fè. Si w pa gen tan, w ap di monchè Odma se tèl bagay m genyen. Enben se sa pou nou distrè nou, se Ayisyen nou ye m ka konprann nou. Ok. Odma, èske tout atak, operasyon ki ame ki fèt sou nasyonal lan, zòn Kafou Pèy, Pon Sonde, chak mèkredi, chak samdi, moun Pon Sonde ap rele, ap kriye, y ap plen di nou, men moun sa vin sou yo, baz Gran Grif. Kèlkeswa operasyon, se baz Gran Grif, se nou menm? Èske se tout operasyon ki fèt yo nou menm? E pa nou menm sèlman ki sou wout la non, bòs men. Pa ba nou kèk lòt moun ki sou wout la. Oh, e nèg Jan Deni yo menm? Tout jounen nèg Jan Deni yo ap vòlè machin menn. Tout jounen nèg Jan Deni yo ap vòlè machin al lakay yo. Tout jounen nèg Jan Deni yo sou wout la pran nèg yo vin pran moun jis Kafou Pèy la y al twe l anndan Jan Deni. Pa fè ti meprize rele non. Ey Awoun, ban m esplike w Awoun. Ou konn tout pwoblèm nan Awoun, ban m esplike w. Ou konn ki pwoblèm nan? M sonje gon yon lè Frantz ap pase nan zòn Savyen. M te rantre avè Frantz, m te vin moutre Frantz tout tè ditrè yo nèt. Wè sa m di w? Pandan m te moutre Frantz tè ditrè yo, m te eksplike l koz la. Ti mepriz, tout nèg sa yo tande. M pral ba w depi nan ki tan, wi, w ap jwenn Nato, w ap jwenn Sosis, w ap jwenn Ti Nonm, w ap jwenn tout nèg sa yo. Se nan tè Savyen, nèg sa yo abitye vin moute sou tè moun yo, vin pran kòb pou y ale lakay yo, pou y al vwayaje, pou yo byen fonksyone. Li ti mepri a tou, e sou tè Savyen li fè kòb li te vwayaje. Kote l te fè l? Enben kounye a moun Savyen vin wè bagay la p ap bon pou yo. Kounye a nou menm menm, lè yo vin wè yo vin gen nou menm. Kounye a, kèlkeswa moun Savyen k ap rele sou telefòn nan, l ka di w sa. Si w wè l travay, li fè 10 sak diri, 10 sak diri pa l. Vòlè sa yo vini, yo vann nou tè a. Kon diri ap bat yo gentan parèt. Yo vini yo vòlè diri a nan men w ankò. Li pa ko jou, nèg dèyè a gentan sot dèyè yo vin tire, fè moun nan peye kòb. Chak jou moun nan al nan jaden l gen yon 1000 goud pou l ba l. Yo, y ap pale avè w, telefòn yo tonbe, yo fè w peye l. Wè sa m di w? Enben jodi a, jodi a kounye a nou menm nou vin kanpe nan Savyen. Odma. Piske nou gentan, wi. Ou, sa yo, an nou retounen sou sijè ke nou t ap pale la pa rapò avèk, paske Frantz di w ke èske tout sa k fèt sou wout la, de Pon Sonde, Kafou Pèy, Vila, èske se nou, ou di gen lòt moun. Kounye a ban m mande w, moun yo ki gen machin nan men w, gen ladan yo ki di ke lè yo pran machin yo nan men w, yo pran yo avèk machandiz. Kòman nou menm, nou ekoule machandiz yo paske w sot di ke w pa sòti? Oubyen èske nou kite yo ap gate Savyen? Machandiz? Wi, yo di lè yo pran, lè nou pran machin yo, nou pran yo ak machandiz. E, tankou nou kenbe machin nan, nou kenbe machandiz nan tou. Pa egzanp, gon machin bèf yo te pran nan jou pase yo. Sètadi nou kenbe yo ak machandiz nou pran yo. Kòman nou ekoule machandiz yo? Kòman nou vann yo? Oubyen nou kite yo ap gate Jan Deni? E pa vre. Savyen. E pa vre. E pa vre. Bon, Wè nou menm, m ap tou di w sa. Nèg yo kwaze avèk yon machin sèl, Kafou Pèy, avèk plizyè moun ladan l. E sa fè yo di w sa, lè w wè lè w fè byen an, ou p ap janm ka jwenn li. Kon moun nan nan pwoblèm, w ap wè. Jou m ap fè yon byen se sou radyo a m ap fè moun nan pale kounye a. Paske depi w fè byen pou yon moun, apre l fin debloke, l p ap janm vle kanpe sou radyo pou l rele pou l di monchè men Odma te fè tèl bèl bagay pou mwen wi. Wè sa m di w? Nèg yo plizyè fwa la, nèg yo pran machin chabon. M di a mesye malere sa yo pa annafè avè nou. Se dèyè gran nèg pou nou ye. Nèg ki sou bèl patwòl, nèg ki sou bèl machin, se dèyè nèg sa yo pou nou ye. Ti madan sa yo pou okipe yo. Wè sa m di w? E menm lè m pa la, nèg yo fè yon bagay a yon malere, lè malere a vin kote m, m resevwa l tankou malere. Tankou manman m, tankou papa m, paske m konnen se nan san yo m sot. Nan san malere, malerèz. Wè sa m di w frè? Wi. Di nou de kamyon bèf la nou pran madi pase a. Mwen menm patwon kamyon bèf. Nèg Jan Deni oubyen mwen menm? Nèg Jan Deni. Ah bon? Ebyen w ap fè ti pè plis nou. Men ou sot di. E sa m ap di nou sa wi. Nèg Jan Deni yo. Gon yon chofè, yon chofè Jan Deni ki kwaze Pon Sonde avèk de twa moun. Yo di e nèg Savyen yo k ap pre moun la wi. Nèg Jan Deni an di non mesye, sa a vre, menm si m se nèg Jan Deni, fò m pale l kare. Sa e nèg Jan Deni yo k ap fouye moun la. M di a nèg Savyen yo pa la menm. Paske zanmi m nan nou gen lontan nou poze nou frè. Sa m di w menm. Nou pa fè bagay sou sa sou nou non. Fè yon seri de zak sou non nou. Wè sa m di w la? Epi moun yo menm ap akize nou. Nou pa poze dènyèman la, nou frape. Nou, ou menm avèk lòt gwoup lan, gen moun pran bal, tout sa. Ou konnen, wè sa vyen. Ou sot di nou toutalè a pa gen gouvènman k ap sipòte w tou sa. Men nou konnen ou te di nou te gen 53 moun nan twoup ou a. Nou ta byen renmen konnen èske li ogmante oubyen èske li diminye. E nou ta renmen konnen tou, nou aprann. Enben grenad la e pou nou pete advèsè li ye patron. Tout moun konnen nou genyen yo wèm lage video avèl. Men ou di non e pitit malere ou ye, ou achte grenad, ki sektè ki vin ak grenad sa yo pou ou? Ebyen patron banm eksplike w. Wè lè yon moun ap mande w gè, lè yon moun ap pede mande w gè fòk ou prepare pou gè. Wè sa m di w? Bon si m te gen mwayen pou m ta achte yon elikoptè de gè m t ap achte l. Paske depi lèzòm ap anmède w se fon li bezwen jwenn, mwen menm tou m ap bezwen jwenn avè l. Bon gen bagay m gen la ou pa ko konnen toujou ki pi rèd toujou wi baz. Ki atravè ogmantasyon. Gen bagay ki pi rèd toujou ki soti depi nan lakou Venezyela wi. Kisa yo ye? Kisa yo ye? Aah men se lè yon lòt pati atake m lage l nan foul la w ap konnen. Men reponn kesyon sa a, m sonje lè w te pale avèk nou la w te di ke nou gen 53 53 sòlda. Èske yo ogmante oubyen yo diminye? Yo ogmante avè 74. Pa gen ladan yo ki pèdi, paske nou konnen nou te fè yon twoke kòn avèk Ti Mepri. Ah, sa Ti Mepri, Ti Mepri a pa anyen. Ti Mepri se la ap rele nou la wi. E vre? Wi, misye gentan ap rele nou. Antouka, Odma, se, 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 bon, ya, Odma, tande, se bagay depite a ki fè nou te rele w, donk ou di ke e nou te pran machin nan vre, e nou lage depite an, men machin nan, nou nan negosyasyon avèk li pou n remèt li donk machin nan. E, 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 di nou non, ki lè moun ap ka pase Ti Rivyè rantre nòmalman, pase sou wout lan, vakye avèk okipasyon nòmalman, rantre sòti Ti Rivyè a? Ban m ba w patwon m nan, ban m ba w. M te eksplike w yon bagay deja, sa m di nou nou pa janm pran sans li. Tankou mesye, ban m ba w. Nou pè pwofàn? Hum? Nou pè pwofàn? Sa w vle di, sa w vle di? Lè Roro te depite, èske w te konnen te gen tout bagay sa yo nan komin nan? Non, men pa sa m di non. Kilè moun ap ka lib pou pase, rantre, soti sou Ti Rivyè a Kafou Pèy? Lè pou moun pase moute Ti Rivyè, se lè Pwofàn pa la ankò. Paske se Pwofàn ki kreye kò a. Men manda misye fini, Odma. Manda l fini la. Li pa ko fini a. Manda l ap fini an janvye. Li pa fini, li pa fini. Lapolis ko poze l kesyon? Bon nèg la avè prezidan an, tout kote prezidan an ye la tou. Manda l ko fini? Non, Bon nèg la la, nèg la la ap vire nan peyi a. E banm ba w, nèg la ap pote konbyen kòb bay tout baz pou vin goumen avè Savyen sèlman? Koz kisa w konnen pou m ta mouri pou bagay sa w pa site ankò? Men gon lè l p ap depite ankò, e sa e sa m vle di w. Dezyèm lendi mwa janvye. Enben nèg la nan mouda m pou jiskaske m mouri pou bagay sa w pa site ankò pou non n pa lonmen non. O se avoka w gen pwoblèm men e pa depite a. Kòman e pa kòman li pa depite a? Non li p ap depite ankò. E banm ba w li pa depite. Non banm di w dezyèm lendi di mwa janvye li p ap depite ankò. Èske lè l pa depite dezyèm lendi di mwa janvye aksè a ap lib oubyen. Banm di w yon dènye bagay pou w ka konprann mwen. Si yon moun pwofàn li ta renmen pou l mete m sou sijè sa avèk pwofàn, m prè. Fòk lapolis ka ale pou l kesyone pwofàn devan lajistis e mwen menm m prè, m gen telefòn mwen ki gen vwa pwofàn sou li pou dcpj ta fè travay li. Non, nou tande sa, nou tande sa deja. Men sa m vle di w la, reponn mwen klè. Donk, dezyèm lendi di mwa janvye, Pwofàn p ap depite ankò. Èske dezyèm lendi di mwa janvye, aksè ap lib sou rantre, sòti Ti Rivyè a? Sinon, se pral avèk Pwofàn menm ou gen pwoblèm? Alèz, ban m ba w zanmi m nan. Pa mwen menm, blòk lakay mwen an. Se mwen, apre misye fin ale, manda l vin fini, epi m pral fè rankont avèk tout moun nan zòn nan, epi nou pral fè rankont, nou pral poze pwoblèm nou, epi nou pral fè legalteman ni machin, ni moto, pou tout bagay sikile pou m moutre yo nou gen yon chanjman nan nou menm, pou m demoutre yo sa n ap fè a se pa pou tèt nou nan ap fè l. Mèsi. Alò ou sot di ke ou sot di ke pitit ou fò l al lekòl. M ta renmen konnen ki kote pitit ou pral lekòl paske sa vyen moun yo pa fonksyone. Menm jaden yo pa fonksyone, yo pa ka nan jaden. Bon, e bon, ou gentan konnen e mafya m ye monchè, pitit mwen Pòtoprens l ap lekòl monchè. Ah enben, enben, enben ok dakò. Dakò, Odma men Ti Mepriz ap rele nou paske Ti Mepriz tande ke ou site non Jan Deni ap rele nou fò n bay Ti Mepriz yon ti pawòl tou paske nou ba w lapawòl. Men se se pa rapò a depite a ki fè nou kite w pale paske gen lòt moun ki viktim. Padon, mwen m pa bay Ti Mepriz, m pa bay Ti Mepriz regle anyen pou mwen. Paske Ti Mepriz granmoun lakay li, m granmoun lakay mwen. Lè pou Ti Mepriz ta ouvè djòl li l pale se lè l vin Savyen. Oubyen avè lè l kwaze avè m. Apre sa mwen m pa bezwen konn sa k ap pase de Ti Mepriz. Ti Mepriz pa fanmi m, li pa anyen m. Wè sa m di w? Ti Mepriz se yon evade prizonye. Mwen menm dayè mwen depi m la m pa ko fè prizon nan vi m. Men ou pa panse w ap fè prizon? Kòman? Ou pa panse w ap fè prizon? M pa panse m ap fè l non. Se M ka mouri, men m pa ka fè prizon. Dakò. Mèsi paske w te pale avèk nou. Nou te bezwen konnen kòman bagay kenbe depite a ye. Ou di, ou di ke depite a te nan men w vrèman. Nou relache depite a, l ap vin pran machin li. Dakò. Pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò. Men tout moun ki gen machin nan men yo, yo ka rele w pou y al chèche l. Wi, e menm te di sa wi gran frè. Dakò. Nou menm nou pa kanibal nou menm. Nou pale ak tout moun, nou pale ak tout moun, nou pale ak tout moun, nou fè tout sa n ap fè a tout moun, nou sansyèl, ou wè sa m di w baz. Men di yon bagay a machann yo non. Chak mèkredi, samdi, yo toujou ap viktim. Se kouri gen nan mache Ponsonde. Yo di men nèg sa yo sou non. Jodi a si nou, jodi a nou vin ap fè l. Alepòk se pa t nou menm. Alepòk se te yon lòt bagay. Ok. Ah dakò, dakò Odma. Dakò, nou t ap pale avèk bandi Odma ki se prezidan. Odma dakò, Odma dakò pou nou rele l bandi frè. Bandi Odma ki se prezidan baz Gran Grif nan Savyen e yo menm jodi an ki te genyen 74 moun jodi a yo menm ki te genyen nan men yo depite Fritz Chéry Frantz. Wi. Non antouka.